M ap salye tout entènot yo ki sou chanèl la. M ap di nou byenvni sou chanèl mwen an ki se Nip Prodz. Non pa m se Junior. Nan videyo sa a, mwen pote pou nou 10 nan rapè ayisyen ki fè plis etid. Donk, mwen byen di nou, se 10 ladan yo, se pa tout. Gen toujou, m panse nan yon pwochen videyo, m ap kapab pote rès yo pou nou. Lè nou fin gade ti videyo sa, like, kòmante, epi abòne nou avèk chanèl la pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon. San nou pa pèdi anpil tan, nou pral demare lis la. Gen an dizyèm pozisyon, Désir Wentz Jonathan. Misye gen ti non atis li ki se Mechans-T. Mesye sa a, aprè l te fin tèmine etid klasik li, li te kòmanse etidye syans administrativ. Donk, misye te kanpe nan wout. Rezon an se paske misye te, rèv misye se te pou l vin yon medsen. Donk, misye te kanpe, li pa t kontinye etid la. Donk, nou pa konnen jiska mentnan èske misye te kòmanse etidye medsin. An nevyèm pozisyon, nou gen Maxime Erassin. Misye gen non datis li ki se Mad Max. Atis la grandi Kafou. Misye pase nan kèk gran lekòl nan kapital la. Egzanp, Notre-Dame de l'Assomption, Roger Anglade, Kay Anou, Kay Leconte, etc. Mad Max Money Talk. Misye se yon nèg, depi l te piti, l te toujou gen ide pou l vin yon gran biznisman. Se sa k fè, aprè etid klasik misye, misye etidye biznis administrasyon Ozetazini. Nou gen an uityèm pozisyon BIC. Vrè non misye se Roosevelt Saillant. Roosevelt Saillant alyas BIC, misye se yon gran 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 atis ki ekri yon pakèt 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 bèl tèks nan HMI la. Donk atis sa, misye gen gran tèks kote ke yo menm ap etidye nan inivèsite an Ayiti tankou aletranje. Misye te kòmanse etidye nan UNICA, li te fè 2 zan kote ke l t ap etidye syans enfòmatik. Donk misye se nèg ki pa danse kole avèk sa yo rele matematik la, li te oblije kite l. Li te oblije kite l pou li t al etidye entèpretarya bileng nan Kiskeya. An setyèm pozisyon, nou gen Batista Lugendy Saint-Hubert. Misye gen pou non datis li ki se Baky Popilè. Misye se nèg Okay. Li te kòmanse etidye enjenyeri sivil an Repiblik Dominikèn nan yon inivèsite ki rele UTESA. Misye ta pral fèmen dosye a aprè ke misye te vin sòti yon hit ki se Paske m se Ayisyen, misye te fèmen dosye a kote ke li te antre an Ayiti, li te kontinye karyè atistik li. Aprè, misye ta pral vin kontinye etid lan, ki m pa kwè si se te jeni sivil nan Kiskeya, kote ke misye te pran yon lòt karyè. Nou gen an sizyèm pozisyon, James Lamothe, ki gen pou non datis li PJ. Misye se nèg Jakmèl, misye se yon grafis, epi misye etidye swen respiratwa nan inivèsite Ozetazini. An senkyèm pozisyon, nou gen Legendary. Vrè non misye se Mackenson Jean. Misye se nèg Okap. Misye se yon gran gran atis nan HMI la. Misye etidye lang modèn epi jeni endistriyèl oudimwens enjenyeri endistriyèl an Repiblik Dominikèn. N ap kontinye avèk lis lan, nou gen an katriyèm pozisyon Doc Fila. Vrè non misye se Dumornay Pierre Haru. Misye se nèg Bonbadopolis. Misye se yon konpozitè, aranjè, beatmaker. Misye te fè etid klasik li, Petit Séminaire, Collège Saint Martial. Atis la se yon lisansye an medsin veterinè e zootekni, pwofesè de fizyopatoloji e de fizyoloji animal. Misye ekri yon pakèt gwo tèks, e tèks misye yo se de tèks, se pa nenpòt nèg ki ka moute sou yo, ki kapab konprann yo fasil fasil. Nou gen an twazyèm pozisyon, James Telfort. Misye ki gen pou non datis li, ki se Pikan. Misye se nèg Pòdepè. Li te fè etid klasik li Pòdepè. Epi misye te antre Pòtoprens kote ke li ta pral fè etid segondè li nan Horatius Louverture, yon lise nan Dèlma 31. Kote ke misye ta pral sòti youn nan premye loreya lekòl sa, misye te sòti twazyèm loreya nan baka, nan egzamen bakaloreya pou lise a. Misye etidye syans enfòmatik UNICA, misye etidye syans jiridik nan Fakilte de Dwa de Gonayiv. Nou gen an dezyèm pozisyon, Valkency Dessein. Misye gen pou non datis li Calibre. Misye te fè etid li nan lise Pétion. Misye se yon pwofesè distwa, de jeyografi o nivo segondè. Misye se yon diplome nan Lekòl Nòmal Siperyè de l'Université d'État d'Haïti e an syans sosyal. Li etidye sosyoloji nan syans imèn. Misye se yon rapè, chantè, konpozitè, otè, beatmaker, pwodiktè, animatè, prezantatè, piyanis e gitaris. Nou gen an premyè pozisyon Stevenson Telfort. Misye gen pou non datis li Atwòs. Misye se nèg Pòdepè. Misye te fè etid klasik li nan Notre Dame de Lourdes. E misye te fè etid segondè li nan lise Horatius Laventure, yon lise nan Dèlma 31. Misye etidye syans enfòmatik, syans jiridik nan Fakilte de Dwa de Gonayiv. Misye etidye syans politik e misye te ansenye tou fizik ak matematik nan lise Horatius Laventure. Misye ansenye matematik nan kolèj Galileyen, ki se yon kolèj nan zòn Dèlma. Donk sa, se te atis ki te etidye plis, ou di mwens ki fè plis karyè nan rap kreyòl la. Ok, misye se yon enfòmatisyen, misye se yon jiris, e misye se yon politològ. E se te lis la sa. Jan m te di nou okòmansman an, se pa fòseman 10 nèg sa yo sèlman ki etidye. Gon pakèt lòt rapè ankò, men kòm nou konnen ki difikilte ki genyen pou jwenn enfòmasyon sou atis sa yo, donk sa se 10 ladan yo. E m swete ke nou apresye e nou kòmante, nou bay ide pa nou. E nou gen pou nou vini a rès atis ki fè gwo etid nan rap kreyòl la. Si nou te renmen sa k ap fèt la, ban m yon ti like, epi abòne nou avèk chanèl la pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon toujou. Kenbe la, n ap wè nan lòt videyo. Mèsi.